Si m di w 2025 la p ap fini, 25 desanm 2025, mond lan ap disparèt. Ou p ap kwè, men daprè mesye sa a ki se Ebono a, yon Afriken, nan peyi Gana resevwa lòd nan men Bondye, se sa li di, ke mond lan pral fini 25 desanm 2025. Anpil nan nou ap prepare mondyal nou, anpil nan nou ap prepare pitit nou pou marye, anpil nan nou ap konstwi kay de rèv nou pou nou rete, men bagay la p ap pase konsa daprè sa mesye sa fè konnen. Li envesti tout tan n, tout lajan ke li genyen pou l achte materyo, tout bagay pou li konstwi lach ke Bondye ba li pou li konstwi an. Gen anpil moun ki di, anpil nan kretyen yo fou, anpil nan kretyen yo pèdi tèt yo pa rapò avèk sa ke y ap di ke Bondye di yo. Gen moun ki di Bondye p ap detwi tè a pa dlo ankò, gen moun ki di sa ka rive tou Bondye chanje may li. Bon, sa m pa antre nan, m pa antre nan lojik sa. Men, daprè mesye sa, mond lan pral fini. Li te envesti tout lajan n, jan m di nou an, tout tan n, pou l kapab konstwi yon pakèt gwo bato, pou l kapab resevwa moun ki vle sove lavi yo nan fen tan an, ki se 25 desanm 2025. Gen anpil moun ki met men ansanm avèk li, anpil moun ki kwè nan li, anpil moun ki kwè nan ide l yo, yo pataje lajan ansanm avèk li, yo ba li lajan pou l kapab finanse sa ke li anvi finanse a. Men lè w ap gade nan mond lan, anpil moun pa menm okouran de sa k ap pase a. Èske s on bagay reyèl, èske s on bagay ki pa reyèl? Nou pa an mezi pou nou di nou, hey, sa misye ap di a s on bagay moun fou. M pa pral antre nan lojik sa a mwen menm, men Bondye kapab sèvi a tout moun. Men, èske Bondye pral detwi latè pa dlo ankò, tandiske l te di ke l p ap detwi latè pa dlo ankò? Bon, sa se bagay Bondye ansanm avèk misye. Men gen anpil peyi ki pa vrèman fokis de sa misye ap di yo. Gen anpil moun k ap kontinye regle zafè yo, gen anpil moun k ap kontinye manje manje ke yo te konn manje, pale jan yo te konn pale, jwi lavi yo jan ke yo te konn jwi lavi yo. Men, daprè Ebono a li menm, tan an pral fini, daprè anpil moun ki ansanm avèk li, tan an pral fini, se lè pou tout moun kapab reyini, pou nou kapab antre nan lach lan, pou nou pa ale lè ke tan an fini. Bon, sa ka rive, èske se yon lach fizik ke Bondye te pale l oubyen èske se yon lach espirityèl ke Bondye te pale l? Bon, m pa pral antre nan lojik sa a ankò. Se Bondye ki konnen avèk mesye a. Èske se li menm ki te pale avèk mesye a oubyen èske se yon lòt Dye ki te pale avèk mesye a? M pa pral antre nan tout detay sa. Sof ke misyon m se pou m fè w konnen ke gen anpil moun nan mond lan la k ap prepare fen di mond yo, tankou mesye sa k ap prepare lafen di mond li ki pral vini pa yon delij, jan ke Bondye te detwi latè sou tan Noye avèk yon delij, li kòmanse rasanble anpil moun pou kapab mete tèt ansanm avè l, pou kapab konstwi lach yo. Gen anpil bato ki kòmanse konstwi, anpil bato ki gentan konstwi deja. Si yon moun ou ta vle sove vi ou daprè li menm, ou kapab vini nan peyi kote l ye an, ou kapab antre nan lach la pou Bondye kapab sove lavi w. Èske se vre? Èske se pa vre? Mwen menm mwen pa an mezi pou m di nou sa. Se Bondye avèk mesye a ki genyen tout verite a. M ap ret tann nou nan espas kòmantè a pou nou di m kisa ke nou panse. Èske s on bagay reyèl? Èske s on bagay ki pa reyèl? Èske mond lan ap fini vrèman vre? Èske koup di mond lan p ap gentan jwe? Èske kay w ap konstwi a w p ap gentan dòmi ladan l? Èske vwayaj ke w ta rive fè an 2026 lan ou p ap gentan fè l? Èske madanm ou ta rive genyen an ou p ap gentan genyen l? Pitit ou gen nan vant lan èske w p ap gentan wè l? Se yon pakèt kesyon k ap poze nan mond lan nan minit sa a nan peyi kote mesye a ap viv lan. One love tout moun, tchenbe rèd pa moli. M ap ret tann nou nan espas kòmantè a pou nou di m kisa ke nou panse de sa k ap pase an. Si nou renmen videyo a, n ap kite yon like, n ap kite yon kòmantè. Mwen p ap bliye pou m di nou subscribe. One love tout moun, tchenbe rèd pa moli. M ap ret tann nou nan yon lòt videyo k ap vini nan yon ti tan ki pa twò long. One love tout moun, tchenbe rèd pa moli.